Sa k ap fèt G-Fam, byenveni back pou yon nouvo videyo, byenveni back pou yon nouvo vlog. Hey! Mezanmi m wont, mwen santi m wont. Depi lè m fin fè vlogmas la, mwen bay YouTube vag. Nou ap ekri mwen, di Guerlou, n ap tann ou sou YouTube. Menm nan TikTok, n al chèche m. Ebyen mwen retounen ankò guys. Mwen retounen pou m ban nou vlog. Nou p ap jwenn vlog menm chak jou. Menm jan mwen ta fè vlogmas la, but n ap jwenn vlog lit lit. Ok? Jodi a la guys, mwen ap ban nou vlog ki gen ti kal bagay, ti kal, ti kal, ti kal, ti kal nan chak. Ok? So, mwen gen pou mwen pati pita, mwen gen pou m al nan restoran. Epi tou, mwen gen pou m al nan restoran avèk zanmi m pita. Epi tou, mwen gen pou m clean chanm timoun yo. An gwo, mwen gen pou m fè travay. So, mwen achte bèl ti pantalon sa nan Ross, guys. Mwen peye l 7 dola. Lè m wè li, m di, oh! M di li bèl! 7 dola. Mwen pran li nan yon size 9. Paske m pa renmen lè jeans sere m. M poko mezire l non. M panse pran yon bèl abiman avèk li pou Valentine's. M ap montre nou yon lòt ti bagay m achte nan Ross ankò. Sa, nou wè? Yon bèl ti kòsaj, 8 dola. Epi tou, mwen achte ti jip sa. Pou 15 dola 99, 16 dola. Pou moun k ap di konsa ke pou m stop achte yo, nou stop ban m lajan. Lè nou pa ban m lajan ankò, m p ap gen kòb, m p ap achte. M wè nan w ap di konsa ke m wè gon moun nan k al menm anba videyo Meme yo, l ap di Meme pou l fè m stop achte. Lajan sa m ap depanse, m ap achte a, e lajan nou li ye? Koupe èd la. Koupe èd la, pa ban m lajan ankò, m ap stop achte. Lè nou pa ka nan pozisyon, poukisa nou pa pe bouch nou? Èske si nou te nan pozisyon menm jan avè m, nou te ka gen tout sa nou posede, nou te ka gen lajan nou, nou annik ale, nou bezwen tèl bagay, nou ale n al depanse l. Èske nou t ap pale? So, si ou nan mwayen podyab, ti kòb ou, ou gen bagay, ou gen bagay pou regle a ti kòb ou, e pa kòmsi m pa gen bagay enpòtan. Tout sa m ap regle a lajan m yo enpòtan. Paske, m pa gen jean sa. Èske m genyen l? E pa, it's not like mwen genyen l, m al achte yon lòt. M pa genyen jean sa. M pa gen kòsaj sa. M achte l. So, nou menm, nou parèt nan klozèt nou, nou gen on jean, de twa mayo, de twa wòb. No, mwen menm mwen renmen lè m gen anpil bagay. Non sèlman mwen gen opsyon lè m ap sòti, epi tou, mwen renmen lè m gen anpil bagay paske yo dire m, m pa nan mete jean sa chak jou. M gen dwa mete jean sa apre konbyen mwa ankò, m gen dwa remete l ankò. Paske m gen opsyon. M pral sòti la, m di, oh, m te mete jean sa deja. Ban m pran lòt jean sa. Yo, nou menm menm nan lè nou gon rad, nou fè l fè ti ve pou n ap pede mete. M ta achte sa 4 dola. N ap fè m pale anpil kounye a la. Fòk nou fè rad yo tounen yon ve. Ban m mezire sa pou m wè. M pa t panse ta bon pou mwen non. Wouch, m renmen l. M renmen jan l fit mwen an. Oh! Mwen renmen jan l fit mwen an, guys. Li fit mwen, li fit mwen lous epi tou, li la long ap balay atè. E konsa m te renmen l. Bèl pantalon pou vacation. So, aktyèlman la li fè frèt. Li pa vrèman bon pou m mete li, but m ap sere li pou vacation. M gen yon vacation m prale soon. So, m ap sere li. Yeah, m poko fin pale avè nou non. N ap fè m pale anpil. M poko fin pale avè nou. Nou pa nan pozisyon pou nou posede anpil bagay. Pe bouch nou. Pou m stop achte, stop achte. Kote bagay mwen gen la, n ap di m pou m stop achte a? Lè fini tou, nou sipoze kontan tou paske mwen fè kado bagay. Ou sa m di la, mwen fè kado bagay. Gen anpil bagay mwen te gen, m pa itilize ankò. M fè kado yo. Mwen gen bwat la, m pral voye bwat Sendomeng pou m al vann paske m gen anpil rad. Se rad ki chè, rad bèl rad li ye, m pa, se vann m ap vann cheri. Sèt fwa si m p ap ka mete nan Facebook Marketplace vre. Facebook Marketplace. pap jwenn mwen paske m konn mete, m konn mete bout garbage bag nan Facebook Marketplace vin pran yo gratis. Gade, yo pa, yo pa menm konn fè kèlke hours sou Facebook Marketplace la menm, m konn jwenn moun blanch ki pou vin pran yo la. On sèl fwa m te gon moun nwa ki te vin pran bagay gratis nan menm, se te lè m t ap bay crib, mattress la, bèso, matla, matla bèso Gian nan. Sèl sa m te jwenn on moun ki nwa vin pran. Apresa tout bagay m ap bay, bagay kizin, bagay rad, bagay sandal, m mete yo gratis nan marketplace. Sou tèt yo vin pran yo. Soulye sa m achte l nan Tory Burch. Wè m achte l nan Tory Burch, li te vann byen chè. So, depi ki ane m achte soulye sa? M achte l yon bon ti ane. Chache soulye sa nan entènèt la, ou pa fout ti jwenn li. Si w jwenn li, se nan eBay oubyen nan Poshmark, yon moun ki genyen l deja ap vann. L ap vann li byen chè ankò. So, sitou pou bagay Tory Burch, m pa jwe a sa. Depi ke m genyen li, m ba l valè, lè fini tou, m pwoteje l pou l pa bagay. Paske lè yo voye sandal yo, valiz yo, depi w tande yo out of stock oubyen depi yo tande yo sold out, they gone. Yo pa genyen l ankò. Sof si ou tcheke nan lòt store, ou tcheke nan lòt store ki gen, ki ka genyen li avalab. Paske gen dwa gon store ki pa genyen li ki sold out. Li dwa sold out online, but lè w tcheke li nan store ou jwenn li nan store. Sof se, sof sa. Ou wè sa m di w lan? But, lè w gen afè ou pa ba l valè pitit an mwen. M sorry pou ou paske ou pa konn sa ki bon. First thing first, nou pral mete faha paske depi m leve, m toujou antre kò m nan faha paske depi m pa mete faha m anfle. Yeah. Pou update de kò m guys, kò m de jou an jou m ap wè rezilta. De jou an jou, de jou an jou m ap demwazèl, de jou an jou m ap wè rezilta, de jou an jou se bote k ap mete, ok? But, m pa ka tann pou summer rive pou m al kale kò m. Aktyèlman la, nan moman sa yo la, m ap pale avè nou an fredi. Gen fredi. Se snow, se fredi, rèd. But, lè summer cheri. Atansyon! Talè nou pral di konsa ke, oh, fanm sa, li, poukisa l ap kale kò l konsa? Li gen 2 pitit, li gen 3 pitit. Li gen nan nou ki pa menm konn si l gen 3 pitit menm. Li gen 3 pitit, li gen sesi, but li toujou, toujou ap kale kò li. M pa konn si se ti bagay sa ki sove mwen, guys. M pa konnen si se sa ki sove m. M pa t bon menm, non. M fè ti remèd sa, m kòmanse bon. Nou te kòmanse ap fè blag, ap di m konsa ke, oh, vwa m pa bon. Grip la ap touye m. Ti kiyè sa piti. M pran plizyè ti kiyè. M bezwen mete plis siwo myèl ladan. Alright, so kafe m bon la kounya. Oh oh, apa ba 3 ale kanmenm. Kafe m bon la kounya. M pral mete ti bagay karamèl la ladan. M mete creamer. Oh, bagay sa vire jous dèyè m la, mesye. Gad ki yon bagay fèzè, mesye, kamera sa. Tas sa, lè m ap fè kafe ladan, depi kafe a cho, li konn chanje koulè. Ok. That's all I want for today. All I want. Frijidè a pou m ranje, pou m lave l, pou m clean li. Voilà. M pral kolekte mizik mwen la pou m al fè videyo, paske m al clean chanm nan. Paske timoun yo pa la. E li inè konbyen? Yeah, li inè konbyen, so yo poko ap vini. Y ap vini a 3 zè 45 yo. Kounya li inè 50. Kounye a m ap clean kabann nan la guys. M ap retire sa ap retire depi se ti kras ki gen. Lè m annik flite l ladan, m ap tounen ladan yon ti tan. Epi tou, l ap bagay li. So nenpòt ti kras ki gen sou kabann nan, m flite spray sa ladan. Li retire li. Mwen te di nou deja pou nou achte sa, guys. N ap jwenn li nan Walmart, n ap jwenn li nan Target, n ap jwenn li nan Home Depot. Depi nou mete non l sou Google, l ap ban nou tout kote ki vann yo. Ok? Li rele Folex, Folex. M pa konn si m byen di l. Instant Carpet Spot Remover. So, Sa vrèman bon. Vrèman, vrèman bon. Ou ka retire stain nan nenpòt bagay koulè, li p ap chanje koulè, li pa gen bleach ladan. M pa konn sa ou mete ladan, guys. But, ou ka retire kras nan nenpòt bagay. Li pa pral bleach, li pa pral fè l chanje koulè, li jis ap retire kras la ladan. Ok? Epi tou, nou wè m flite li nan kabann woz lan la, li pa fè l anyen. Depi se kote ki gen ti kras, ou flite li, kras la ap soti. Ok. So, depi lè ke mwen rankontre bagay sa a, m pa janm pa itilize l pou m retire kras nan bagay mwen. Ay, m bouke. Nou wè m te gon ti mak sou sa la. M annik flite l la. Apre sa m pral kite l dry. L ap sòti. M gon ti kras k ap gade m la, ban m flite. M bliye timoun yo sipoze vin bonè jodi a. M bliye sa wi, paske jodi a se early dismissal. So, yo ap vini bonè. Hey, put everything away, okay? Guys, se pa talè a mwen di nou, ranje kò nou nan kamera. Se pa talè a mwen di nou konsa. Lè yo pa la m renmen clean. Enben men yo vini la, se bri y ap fè. Epi tou, I'm talking, Analia. Epi tou, depi lè m ranje, depi lè m ranje rad yo pou yo, yo pa janm gaye li. Rad yo toujou ranje, rete ranje. Paske m di konsa ke depi yo pa kite ranje, y ap pran baton, so yo pa vle pou m kale yo, yo kite rad yo ranje byen nice. konnen si se sa pou m itilize oubyen si se nwa pou m itilize. I don't know. M panse sa pi ale, I don't know. M achte sa. M achte sa 42 dola. M achte sa 42 dola oubyen sa m achte li. Konbyen kòb m te achte sa? Kote li a menm? Oh. Mwen la l se pri a. Oh, m achte sa 33 dola. So, m pa konnen si se pou m mete nwa oubyen si se pou m mete sa. Oh la la. Sa pi chè wi. Ban m wè konbyen sa genyen. Oh, m ka vire l de jan wi. Wow. Jodi a la m pral kraze yon zòn guys, m pral fè yon ti sòti ak kèk zanmi, m malad. Nou te wè videyo m t ap fè remèd pou B, ebyen B fè m malad tande. B fè m malad. B fè m malad. B ban m grip la. You my friend? You my friend? Ok. Ok guys, mwen fè chou an jan m ta sipoze fè l lan. Ban m tou retire zanno sa, paske m panse mete yon lòt zanno. Ay. Ban m fin ranje tout bagay nèt, epi sa m ap tounen paske m an reta, m late, m renmen jan chou a wo an nan tèt mwen. Sèlman 2 grenn sa yo pa vle antre kote yo sipoze antre. Ban m wè si m te ka mete yon ti pens ladan. M te gen yon ti pens la, kote l ye la? Gade, m rayi soti nan tèt cho, e vre wi. Sa sèlman fè m santi m ta rete. There's no need for that dear. Oh my God. Twò makak sou moun. Pa bezwen met sa. Ok, kounye a la, m ap met yon ti bagay klere ladan. Ok. Panse chou a bon. Kounye a la, m pral fè djèz mwen. M pral fè djèz mwen byen vit. M wè si sa ap ka fè djèz la. Paske devan tèt sa a rebèl menn. M pa t menm te bezwen kite cheve menm. Mezanmi. Oh Jezi. M pa t menm te vle kite dan fas sa yo non. Guys, m ap tounen. Lè m al fin fè l, m ap tounen. M pa vle pou nou wè jan m ap struggle pou m fè ti edges sa la. M ap retounen. Mwen t ap kouri pou m pa an reta guys, epi se yo menm ki an reta. Lè m 6 minit ansanm avèk plis la la. Lè m 6 minit avèk yo, avèk restoran, yo menm yo 20 minit. E yo te ap rete tann mwen, si mwen pa t vini, yo pa t ap vini tou. Paske lè mwen di yo ale, paske m grangou, mwen di mwen pa konnen ki lè kizin nan nan restoran ap fèmen. Paske dèfwa restoran, kitchen nan fèmen bonè. So, yo gen yon lè pou yo pran tout repa moun. Apre sa, mwen tcheke nan Google, mwen wè restoran fèmen a 2 zè apre, 2 zè di maten. So, m di yo ale, yo ka order manje pou mwen, m ap vin jwenn yo. Se lè m rele m nan wout mwen di konsa ke m ap vini, yo di konsa ke o, yo la toujou, yo potko ale paske yo panse m pa ta prale. Sa vle di, basically, si m pa t ale, yo pa ta prale. Nou konprann sa m di nou an? Anyways, mwen nan machin nan la m ap rete tann yo. Mwen chè lokasyon m avèk yo paske mwen gon parking devan m nan la. Philadelphia pa gen parking, guys. Mwen rayi vini nan Philadelphia. Se sa ki fè mwen chache yon jan tout ti bagay mwen bezwen genyen, mwen chache bò lakay pa m pou m fè li pou m pa vin jis Philadelphia. Paske m sonje m te vin wax Philadelphia, m pase mizè pou m jwenn parking. Peye m te peye parking. So, M pa renmen vin Philadelphia at all. Mwen ap rete tann yo la epi pou m ka rantre. Li late guys. Li vrèman ta pou dine sa. 10:30. Oh, li 10:30, but m tèlman grangou. M pa gen chwa. Paske m te gentan di konsa ke m ap vini manje avèk yo. E lè fini tou, si m pa t vini, yo pa t ap vini tou. What can I do? M ap rete tann yo. Epi lè fini tou, depi m te gentan di moun nan wi se wi. Wi se wi, non se non. Yo te plenn bagay dine sa kèlke semèn de sa. So mwen te di yo wi m ap vini. So m pa vle pou yo ta di yo pa ale akoz de mwen menm. Paske yo te di konsa ke si m pa ta prale, yo pa ta prale. So, e m te gentan di yo wi m prale. So tout moun te gentan ap abiye yo. On sèl bagay yo rele m yo di yo pa abiye bèl. M di kòman nou pa abiye bèl la. Bon, bagay nou te planifye konbyen semèn de sa, nou pa abiye bèl. Nou abiye jan nou konfòtab. Men nou sipoze prezantab. M konnen nou pa anba fredi sa, nou pa bezwen abiye chik chèk chòk, but fò w prezantab. Mezanmi, nou pral nan yon restoran. Ou pa ka di m ou pa abiye bèl. Oh oh. E yo m ap tann la, wi. Good morning, bonjou tout moun. Mwen te fin vlog yè, mwen te ranje chanm timoun yo byen nice. Chanm nan poko fini non, mwen bezwen mete yon chèz, m bezwen mete yon chèz ladan pou yo, m bezwen mete kapèt, epi m bezwen mete tablo dekorasyon pou yo, m bezwen mete yon bèl flowers, like yon bèl po flè pou yo. So, chanm nan poko fini. M just ap take my time, paske nou konnen ke mwen gen travay, mwen gen, sa vle di fò m al nan store, m al achte bagay yo, mwen te gen travay jou a. Non, èske m t al travay jou a? Non, m t al travay nan demen. So, epi tou, m poko wè ki chèz mwen ap jwenn pou chanm yo, paske chanm yo a m pa ka mete yon gwo gwo chèz, yo pa tèlman gen yon gwo gwo espas pou sa. So, yeah. And then, mwen genyen bar stool pou m chanje. Bar stool sa yo ki la, m pa konn si nou ka wè. M ap chanje yo. Sa se nouvo bar stool mwen genyen pou ples lan la. E, yes. M pa konnen si m te montre nou coffee bar mwen an. Sa se li menm, men kote m mete bagay kafe m yo, bagay sa yo. E, m sot fè kafe maten an la. Epi tou, mwen genyen bagay mwen yo la. Sa se lwil, epi kiyè bwa. And then mwen gen bagay sa la m mete pen ladan. M pa bezwen sa ankò non. M gentan mete l pou vann nan marketplace. M bezwen achte yon lòt. Epi tou mete like lòt ti bagay mwen la. Jenjanm, mwen gen diri, mwen gen some, kèk ti spice dèyè a la. Epi sa se measurement cup mwen gen la. M te jwenn li nan Ross, trè cute. Epi tou guys, mwen gen kiyè la. Nou wè kijan sa byen bèl la. Epi pa bò isit la, mwen genyen te. Alright, so, yes, mwen ranje tout ti bagay mwen trè trè nice. Nou wè fwi, fwi m la, fòk mwen, fwi mwen fini, fòk mwen achte fwi. Panye sa se fwi mwen mete ladan. Li fini. So, tout bagay sa yo m t achte yo nan Ross. Sa se tòchon pou m ranje la sou fou an la. M achte yo nan Ross, mwen pa gen, m poko gen tan pou m ranje yo. Paske m pral mete yo kole, m pral mete yo kole la nan fou an la. So, m poko gen tan pou m ranje yo. And then m gon gwo twal mouye pou m pase atè a la. So, nou konn sa m ap panse? M ap panse achte yon kabinèt pou bwa, pou drink, you know, wine, wine, wine. Kòman yo rele sa? Wine, wine cart, wine cabinet, whatever. M pa konnen. So, m gen espas sa la, guys. Nou ka wè m gen espas sa la, m mete ti tebou sa ladan, e m gon lòt tebou ankò. M pa bezwen li, m gentan mete l nan marketplace pou vann. So, m ap panse achte yon bagay mete la, ki ap fit la pou mete bwason, pou mete wine, pou mete champagne, tout bagay, kleren, bagay sa yo. M bezwen achte yon, m panse sa. So, m gentan wè plizyè, m gentan chache online, m gentan wè plizyè ki mwen renmen, m jis poko ka deside kiyès mwen vle achte, but m gen plizyè opsyon mwen online ke m renmen, k ap fit la perfect, m pa bezwen li twò wo, m just bezwen ti bagay short, epi tou, guess what? M ap chanje tab la, guys. M ap chanje tab la. Kounye a, aktyèlman la, tab la gen yon seri de dra ladan, yon seri de lenn ladan. Nou sonje m t achte yon tab nwa, ebyen m chanje tab la ankò, paske m pran yon tab ki avèk bench. Li vrèman nice. M pral pick up li demen si Dieu veut. Nou wè. Sa se tab mwen gen kounye a, guys. Yes, li gen lenn sou li paske m te fè laundry, m t ap plwaye lenn yo. So, m pral chache yon kote m mete yo. M pa menm gen kote menm. M ap chache yon kote m mete yo. And then, yes, m kontan, m kontan, m kòmanse ap fè pwogrè avèk kay lan. Epi tou, beauty room mwen ranje, chanm timoun yo ranje, chanm mwen ranje. M sèlman bezwen fini kizin nan, salon an ranje, that's it. Oh, tèt mwen grate m. Yeah, so nou ap pede di konsa, oh Guerlou, nou pa wè w poste, w ap pede poste ti videyo 1 minit. Nou bezwen kole ti videyo 1 minit sa pou ban nou vlog sou YouTube. Ebyen guys, mwen retounen. Mwen retounen, m pral poste pou nou souvan, ok? E menm jan m te konn fè pou Christmas, not every day like that, but on ti tan m ap ban nou souvan, menm si m pa fè, menm si pa gen sans m ap mete l pou nou, paske nou nwi m twòp. And, yeah. M gentan fè manje a wi, guys. M gentan fè manje a, m gentan prepare m pou m al travay. Sa se manje pa m mwen pote. M pral mete li nan valiz mwen la. And, m ap mete nou la. And, yeah, manje m gentan fè. Bon, m kite manje la pou yo. M al yon ti kal manje pou m manje. M te achte ti bagay sa nan Ross pou 10 dola. Li kenbe manje cho. Li kenbe cho, li kenbe glase. Oh, m ta sipoze fè yon smoothie m bwè talè. M pral fè yon smoothie m bwè avan m ale. Ale. My stomach. I haven't eaten since this morning. Take it off. What? Yeah, start cooking. I need to cook. Gian? Smoothie m pran la. M jwenn ti gode sa nan Ross tou wi, guys. Anyways, sa m ap fè m gade. Se travay m regle. Guys, mèsi paske w t ap gade. Mèsi paske w te enjoy videyo sa. Bon, Excuse-moi.